Wi, Ayisyen rasis. Ayisyen rasis kont pwòp tèt yo. Ou wè nèg la ap rele m milat, l ap joure m. Bon, l ap ouvri yon pòt pou mwen anvan l ouvri pou yon Ayisyen nwa parèy li. Ou wè jan nivo rasis la rive lwen. L ap joure m milat wi. Men l ap chèche acknowledgement pa m avan yon frè l ki menm koulè avè l. Si m rive nan biznis li, l ap ban m kredi bouda ouvè paske m se yon milat. Li p ap bay yon Ayisyen nwa parèy li kredi. Men nan nivo rasis nou. Imajine w nan ki nivo rasis la rive. Dimitri Vorbe vin kay yon nwa nan nenpòt ki biznis an Ayiti. M pral nan yon bank, ofisye de kredi a se yon moun nwa. L ap ban m kredi poutèt koulè m. Li p ap bay yon nwa parèy li kredi a epi n ap di m Ayisyen pa rasis. Ayisyen pa rasis? Rasis la anraje. Why have you ever go for senator or member of government? Because si m prale nan gouvènman oubyen nan senatè, pou m al nwaye nan mitan yon pakèt vakabon, m p ap ka fè anyen. Gade yon egzanp. L'enfer du parlement par Jerry Tardieu. Al li liv sa pou wè. Misye te yon depite nan mitan 119. Bon, li te gen 10 ou 12 avè l, men qu'est-ce qu'ils ont pu faire? Rien. Paske majorite a mete n deyò. Paske majorite a p ap kite nou avanse. Majorite a se sou magouy ke l ye. Majorite a pa vle tande verite m ap di yo la. Yo pa vle. Yo pa vle. Nèg la anba live la, l al vin joure. On frè l nan katye a vin di l fè l kado yon boutèy dlo. Misye ap joure frè a, l ap fout li deyò, l p ap ba li l. Mwen menm m ap vin sou katye a, m ap di l m swaf, l ap antre anndan l pran yon kès dlo l ban m bwè. Ou wè nivo, èske ou wè nivo nou? Premye bagay pou nou ta fè, Ishmael, retire blakawout mantal la. Cheri, gon moun ki di background mwen bon anpil, madanm mwen dèyè ap pouse anba anba. Yo tande w jis la. Alex, ou tande background mwen an? Background nan, sa se lè w byen marye. Ou marye avèk yon fanm ki gen menm vizyon avè w, ki wè menm jan avè w. Ou pa bezwen fè efò. On lè m gen dwa pa fè live, m ba l fè live la, la epi nou panse se mwen ki devan live la wi. Paske sa w wè m ap di w yo la, li kwè ladan yo menm jan m kwè ladan yo. Li viv yo ansanm avè m. Li viv yo. Fò nou kòmanse kwè nan tèt nou. Aprann byen marye. Nou chita n ap fè yon pakèt lòbèy. Nou gon pil, men mantalite ayisyen an wi. M se yon gason lè m gen 18 fanm, m gen 28 pitit. Men lè m gason. Mwen menm, mwen gen yon sèl madanm. M kwè nan li, li kwè nan mwen. Li kanpe nan do m, li ede m nan biznis mwen. Li ede m reflechi, li ede m save kòb. Li ede m grandi pitit mwen, li ede m fè edikasyon pitit mwen, li ede m fè transmèt tout valè ke mwen genyen e ke l genyen a pitit nou. N ap konstwi yon fwaye. Ou menm, lè w rete w pran yon timoun, yon madanm, ou fè 8 pitit avèk li, ou vire do w ale, ou kite timoun yo nan lari a, epi se yon tonton nan katye a k ap manyen timoun yo, k ap vyole yo, k ap fè yo di mal, k ap fè yo di tò, timoun sa yo fòkòp. Timoun sa yo vin bandi. Ou vire do w ale, ou pran avyon, ou kite peyi a, ou kite fanm nan. Ou pran yon lòt fanm nan dyaspora. Donk dabò se valè nou ki dwe chanje wi. Fò n chanje mantalite nou. Fò n chanje fason de fè nou. Fò n gen dè zanvi ki nòb. Fò n gen dè zanvi ki nòb. Fò n respekte fanm. Fò n renmen fanm. Fò n renmen tèt nou, renmen madanm nou, renmen pitit nou. Nou pa renmen madanm nou a pitit nou, kijan pou nou renmen m mwen menm? Nou p ap janm renmen m. Pwoblèm la avan, se a tèt nou pwoblèm nan ye wi. Se a tèt nou pwoblèm nan ye dabò. Paske si nou te renmen tèt nou, nou pa t ap rayi m. Anpil moun ki pa renmen m, se paske yo pa renmen tèt yo. Se pou sa yo pa renmen m. Yo wè tou nwa nèt. Yo gon blakawout mantal nan tèt yo, yo wè tou nwa nèt. Yo pa renmen tèt yo, yo pa renmen fanmi yo. Konn konbyen timoun ki abize an Ayiti, konbyen madanm ki abize an Ayiti, pa moun tankou nou. Moun k ap pran 1000 goud pou yo vote, moun k ap pran 1000 goud pou yo touye kèk fanmi yo k antre an Ayiti, moun k ap pran 1000 goud pou yon dyaspora vini pou yo kidnape l, pou yo vann li. Yo pa konn kidnape moun si moun anndan pa vann yo tande. Dyaspora k la yo pa konn kidnape moun si nou pa gen yon moun anndan sen nou ki bay nou tande. Se yon moun anndan sen nou k k ap fè on moun vin pran nou pou yo fè on kòb avè nou. Nou rive nan eta, nou vin sovaj. Poukisa nou vin sovaj? Akoz de kondisyon n ap viv ladan nan, nou pa menm ka reyalize nou vin sovaj. Epi n ap chèche nou konprann. Toutotan nou pa gen lanmou nan kè nou, peyi a p ap chanje. Nou pa bezwen chèche dirijan, pa chèche bouk emisè, pa chèche moun pou n akize. Gade, gade, gade yon nèg tankou Fantom lòt jou. Gade jan misye vin vole sou mwen paske m ap fè l konpliman. Ou pa reyalize se yon nèg ki gen pwoblèm a tèt li. Fantom reprezante anpil nan nou. Se yon moun ki malad nan tèt.